Ou pa ka gon bèl chèn Unison nou konsa. Pafwa w fè bèl deba sou yon chèn konsa, yè kareman pou met yon bagay live sou zafè ti zanmi anndan palè nasyonal k ap radote pou vin fè yon bagay konsa. M te trè enève lè m wè sa. Monchè, fè respè w zanmi m, retounen nan kaj ou. Retounen nan plas ou zanmi m. M pa, m swete, m swete sa moun ap di a se pa sa. Morvan, Morvan. M sot pase video la la, moun yo tande l. E Morvan, m ap di w ke m estomake fason ke m wè ou menm w ap pale avè m. Morvan, fò w pa fè sa. Fò w pa fè sa. Menm Rony Colin, Rony Colin, tout moun k ap swiv Wendy Phel, tout moun ki abitye swiv Wendy Phel, depi 2013 oubyen avan 2013, m ap pale politik nan peyi sa a. Yo toujou tande ke m ap site non Rony Colin. Pou sa ke l fè pou mwen, pou fason ke l akonpanye m, pou fason aprè Bondye l sove lavi m. Rony Colin, ki an yn ane, misye depanse on doum kòb pou mwen, kòb ke papa m pandan tout egzistans mwen pa janm depanse pou mwen. Rony Colin, moun sa a ke w tande m ap pale de li la a, li p ap pale avè m konsa. Li p ap pale avè m konsa. Epi ou menm, gade avèk ki fason ke w ap pale avèk Wendy Phel ki pa lòt bagay ke yon jounalis ki jisteman pasyone de metye li, k ap fè travay li. Morvan, m ap di w ke Wendy Phel w ap gad la, bon, nou tout, m ap di l pou nou tout, pa espesyalman pou Morvan, m se yon nèg ki fèt nan mizè. M leve nan mizè, menm jan avèk anpil lòt ti Ayisyen. E m kapab di w, le fè ke m fèt nan mizè, se sèl defo ke m ta kapab genyen, si n ka konsidere l kòm sa. Paske m pa kwè yon nèg ki fèt nan mizè, sa l kapab yon defo. Okontrè, lè w fèt nan mizè, lè w leve jan ke Wendy Phel leve a, epi jiska mentnan, ou kapab kanpe pou w gade nenpòt vòlè, nenpòt kòwonpi nan peyi Dayiti nan grenn je l, ou sipoze fyè de tèt ou. M tande w di w ap panse sa moun yo di a se ta verite. Wè mwen menm, mikwo sa a, m di l ankò, m gen lontan m pa di l, se mwen k achte l. M p ap pale pou m fè moun plezi. Jamè de la vi. M p ap pale pou m fè moun plezi. E on moun, pa egzanp, ki deranje, etsetera, ou fè chwa w. Men m p ap kite sa ke de twa grenn moun ap di sou yon rezo sosyal fè ke mwen devye, oubyen m dewoute. Non, pa ditou. M se yon nèg avan m pale, m prepare emisyon m, m reflechi. Tout sa ke w wè m di, se de bagay ki reflechi. Si yon moun kapab di m, ah Wendy, m pa dakò avè w non sou sa, nou kapab fè deba, n fè deba. Men si w konprann ou ka ap eseye destabilize m pou yon bagay ke m di w pa dakò, franchman, m ap di w monchè, m pa may de sa w panse. Lè w tande de twa moun ap pale sou rezo sosyal, ah Wendy pran lajan nan men tèl sektè, nan men opozisyon, ah e pou opozisyon l ap travay, oubyen e pou PHTK l ap travay, etsetera. Sa yo, m wè yo, m ri. Paske m konn ki moun ke m ye. M konnen m pa yon nèg ki visye. M konnen m pa yon nèg ki kòwonpi. Ankò yon fwa m ap di w, sèl defo ke m genyen, se malere m malere. E m kwè ke yo souvan di nan peyi Dayiti, yon malere pa sipoze gen plizyè defo. E zanmi m, m ap toujou kontinye jan ke m ye a, pou m kapab toujou gen posiblite pou m kanpe tèt dwat devan yon seri de moun. Epi pou m fini Morvan, m ap di w ke menm Wendy 2013, 2014, 2015 ki te toujou konn ap pale politik de peyi l la, se menm Wendy a k ap pale de politik nan peyi l jounen jodi a. Pa gen anyen ki chanje mon frère. E ou estomake, ou di l paske mwen retransmèt yon aktivite oubyen yon sòt de konferans kon prezidan yon peyi ap bay, paske m se Ayisyen, enben zanmi m, si se pou sa w estomake, w ap kontinye estomake. Ankò yon fwa, m kwè ke demokrasi a, se pa, e pa sa l mande. W ap kontinye estomake. E m ap di w sa trè klèman. Pita, demen si Dye ve, aprè demen, Jovenel Moïse ap fè yon konferans de près, oubyen l ap fè yon aktivite, menm jan ke l te fè aktivite ke l te fè avan yè a. Depi m disponib, depi m p ap travay, depandamman de imè mwen, depi m pa gen anyen ke m ap fè, pa gen anyen ki kapab anpeche ke m difize l. M ap raple w ke Jovenel Moïse, il est le président d'Haïti. Nan moman n ap pale la a, Ayiti gen yon moun ki prezidan, penpòt jan ke w ta kapab rele l, li rele Jovenel Moïse. Ankò yon fwa, nou chwazi kòmsi bay enfòmasyon, nou pa kapab fè retansyon denfòmasyon. Jovenel Moïse, lè l ap pale, sa l ap di a, li kapab pa enterese yon moun. Men sa l ap di a, l denterè piblik. Li denterè piblik. Ou pa ka pase m lòd pou di m Jovenel Moïse ap pale pou m pa difize l, ou si m difize l, sesi, sela. Non. Morvan, franchman, franchman, pa fè sa. Vrèman, vrèman, vrèman pa fè sa. Ok? M panse ke li klè. M pa renmen sa. Ou fè l piblik, m oblije ba w repons piblik. Avèk tout jantiyès mwen. Paske tou senpleman, m pa vle rantre nan yon tak o tak avè w, Morvan. Pou ki rezon? Ou se yon moun ki itil peyi a nan sans pa w. Wendy fè l li itil peyi a nan sans pa l. E n ap pale de la jenès. Anplis, sa m ap di w seryezman, pa fè sa w ap fè a. M ap toujou gade w a lokazyon, men sa w ap fè a, li pa fè l. Ankò yon fwa, m ap di w, Wendy fè l. Wendy fè l, se moun ke li a, e mikwo l la, li p ap janm. E li bezwen achte lòt, hein. Se jis pou m di w ke mikwo sa a, nou pa achte l kredi. Ok, frè mwen. Se te enpòtan pou nou te fè ti miz o pwen sa a. E ankò yon fwa, kontinye, kontinye frè m nan travay.